Sa fè tout lejand. Fòk nou pale. Spa, sa k ap fèt la? Monchè, Spa, apa e sa yè ou avan yè, m ap remake ke non w chanje sou Instagram, m ap chèche sou Instagram, m pa janm, alò, ou konnen w te gen non Spacius, e kòm username sou Instagram, m ap chèche w m pa ka jwenn ou. E apre sa la m ap wè ke se Legend Spa, ou pa menm enfòme nou menm, ou pa menm enfòme piblik la menm ke non an chanje. Ok, ok, ok. M ap enfòme piblik la jodi a, paj Instagram mwen ansanm avèk paj Facebook la, yo chanje an Legend Spa. Gen 2 rezon k fè sa. Mwen lanse ansanm avèk dezyèm edisyon Defi Lejand lan, Defi Lejand 2.0. Se yon inisyativ pou ankouraje kreyatè kontni oubyen moun ki anvi lanse yo nan kreyasyon kontni pou yo kreye kontni yon fason ki konsistan. Kreye 30 kontni pandan 30 jou. Pran angajman, met yon sistèm an plas pou kapab kreye 30 kontni pandan 30 jou. Paj mwen an oblije vire an mòd lejand, paske sa se yon bagay lejand li ye, 30 kontni pandan 30 jou se bagay lejand. Se jis yon ti parantèz. Men rezon prensipal la vrèman se paske mwen gen 2, mwen gen yon kont pwofesyonèl sou Facebook ki rele Samuel P. Acius, epi mwen gen paj Facebook mwen an tou ki rele Samuel P. Acius. Donk fòk gen yon chanjman ki fèt ant kont pwofesyonèl la oubyen ansanm avèk paj la. E mwen deside fè l nan paj la pito. Paj Facebook mwen an, mwen plis pataje kontni, mwen plis fè videyo pou m aprann moun kòman pou yo fè videyo. Donk mwen plis pataje estrateji, e fè videyo sou kreyasyon kontni, sou montaj videyo, eksetera. Donk pa gen anyen k ap chanje sou paj la. Prensipal bagay k ap chanje, se non an. Kounye a la, si w ap gade videyo sa a, siman paj la gentan chanje non, li rele Legend Spa. Gen anpil moun dèfwa lè y ap refere yon moun a paj Facebook mwen an, dèfwa se kont pwofesyonèl mwen an ke yo tag. E lè moun sa a al sou kont pwofesyonèl mwen an, li p ap jwenn kontni sou kreyasyon kontni yo mwen pibliye sou paj la. Donk pou evite konfizyon sa a, paj Facebook mwen an, li rele Legend Spa. M twouve se yon non ki ase enteresan, sa nou panse? Epi, sou Instagram tou, mwen chanje username mwen an Legend Spa. Donk, se yonn nan rezon ki fè Gladimy ap chache, ap chache Spacius, li pa jwenn li. Epi, nou ka jis rele m Spa, nou fini. E moun ki konekte avè m sou Instagram dans la vraie vie, lè yo wè m k ap rele m Spacius la, nou ka jis rele m Spa. Ok, Spa se inisyal non m, Samuel P. Acius. Donk na jis rele m Spa. M pa ka ret tann pou m wè konbyen moun ane sa k ap rantre nan Defi Lejand lan, ki kòmanse poste kontni. Ane pase mwen te dekouvri anpil kreyatè kontni, anpil moun mwen pa t konnen, anpil moun ki te pran angajman pou fè sa. Epi mwen te wè paj yo te grandi ase rapid, yo te vrèman devlope yon odyans. Gen anpil nan yo mwen te remake ki te atire atansyon m. Epi ane pase, te gen yon zouti mwen te itilize pou monitore defi a, e te gen anpil enpresyon. Anpil enpresyon, dè milyon e dè milyon enpresyon atravè pòs ki te kreye yo. Donk, tout moun ki nan defi lejand lan, pa bliye, toujou mete 3 hashtag sa yo nan tout pòs w ap fè pandan defi lejand lan. Konsa l ap pi fasil pou mwen pou mwen monitore tout pòs yo nèt e m kapab wè ki enpak defi sa fè nan zafè chif. Men, pi gwo enpak la, se vrèman se yon enpak l ap fè nan lavi w, nan sistèm ke w ap eseye mete an plas pou w kapab kreye kontni yon fason ki konsistan. Tchaw!